Èske w konnen nan lavi gen bagay ou sipoze pèdi? Èske w konnen nan lavi gen bagay ou te bay plis enpòtans nan lavi w ke ou sipoze ale? Yon moun ke w te fè konfyans a tout ou menm avèk tout kè w, li sipoze ale, li sipoze ba w do. Poukisa nan lavi lè w te bay yon bagay plis enpòtans nan lavi w li sipoze ale? Paske vrèman sa pa t fèt pou ou. Paske vrèman sa pa t itil nan lavi w. Paske vrèman sa pa t ap janm pote ankenn chanjman nan lavi w. Se sa k fè menm li sipoze ale. E moun sa tou, ou te fè tout konfyans, ou te fè tout, mete tout espwa w sou li an. Donk, li sipoze ale lè sa pou w kapab konprann ke ou sipoze fè Bondye konfyans e ou sipoze fè tèt ou konfyans. Ou pa gen mete pou mete konfyans ou nan lòm, paske lòm desi nou twòp. Ou pa gen konfyans pou mete nan yon bagay ke ou te genyen. Se sa k fè lòske ou vin pèdi l, ou p ap, lòske ou vin pèdi l, ou gen dwa konprann. E paske se sa k fè ou te bay bagay la plis enpòtans. Lè w vin ba l twòp enpòtans la, lè w vin pèdi l, se sa k fè l vin fè w mal. Ou te konprann ke l te bon pou ou. Ou te konprann ke se yon bagay ki te pi presye nan lavi w. Men fòk ou pèdi l menm. Pèdi ou pèdi l la, pi devan pou w vin rankontre sa k te rezève pou ou, bagay ki te bon, ki te rezève pou ou an, lè sa w ap vin konprann ke bagay sa oparavan, li pa t janm bon nan lavi w. Èske w te konn sa? Èske w te konnen gen de bagay ki nan lavi nou, se fatra ke yo ye? Nan moman difikilte a, m te kapab pran difikilte a, se kòmsi yon tanpèt, yon siklòn ki vin ap pase, e ke kounye a la menm, dlo a vini, l ap bwote fatra yo, l ap bwote tout vye bout mamit, tout vye zòdi. Men se konsa nan lavi w. Kite dlo a bwote tout fatra, tout vye zòdi w yo. Kite l al avè yo. Pou l ka fè yon netwayaj nan mwen, pou l ka fè yon lavaj pi devan pou sa ke w pral rankontre a, pou l kapab jwenn plas, pou l kapab jwenn yon twòn nan mwen pou l chita byen. M pa konn si w konprann sa. Moun sa ke w te fè twòp konfyans lan, li vin desi w, vin vire do ba w la. Moun sa ke w te kwè nan li a 100 pousan. Bon, m pa menm di 100 pousan, ou te kwè nan li plis ke 100 pousan. Pandansetan ou di respekte Dye. Dye di renmen. Dye di renmen pwochen w kòm ou menm. Ou menm ou renmen moun nan plis pase tèt ou. Ou fè moun nan konfyans plis pase ou menm. E poukisa w fè moun konfyans plis pase ou menm? Ou tèlman fè moun nan konfyans plis pase ou menm, lè moun nan vin vire do ba ou, ou tèlman pa kwè nan tèt ou ke ou ka releve. Ou tèlman kriye, ou kriye, ou kriye, ou kriye, ou bay tèt ou pwoblèm, se kòmsi ou vin santi ke ou pa fè tèt ou konfyans, ou santi ke ou pap janm rekonfòte, ou pap janm ri nan lavi w ankò, ou pap janm fwote avèk bon moun nan lavi w ankò, e ke ou pap janm jwenn choz materyèl sa nan lavi w ankò. Non. Men fòk bagay la ale menm. Fò w pèdi byen sa. Fò w pèdi bagay sa ki te nan lavi w la. Ou konn poukisa? Paske se li k pral ba w plis matirite. Se li k pral ba w plis fòs. Se li k ap vin rann ou, ou vin plis grandi. E lè w vin gen yon bagay nouvèl nan men w, lè w vin gen yon lò nan men w, lè w vin gen yon dyaman presye nan men w, pou konn kòman pou w gade l. W ap gen matirite pou w gade l, pou w konnen, pou w swanye l byen. Donk, fòk moun sa kite w, fòk moun sa ale nan vi w, pou w konprann ke pou w pa janm mete espwa w sou moun. Lè sa w a sispann mete espwa w sou moun, w a mete espwa w sou Dye e w mete espwa w sou tèt ou. Pou fè tèt ou konfyans. Bon, gen de pafwa nou pa menm ka fè tèt nou konfyans paske gen de bagay nou menm nou konn fè epi pi devan nou wè ke se nou menm ki fè tèl aksyon. N ap poze tèt nou kesyon, nou di, m pa konprann mwen menm ki fè aksyon sa, m pa rann kont lè m fè l. Tèlman pou montre w menm tèt ou menm ou pa ka fè konfyans a 100 pousan. Ki di ou fè moun konfyans plis pase tèt ou. Donk kite pwoblèm yo. Lè bagay sa yo vin nan vi w konsa, aksepte l. Pa kriye, m konprann li ka di w dlo ka sot nan je w. Men imedyatman ke dlo a sot nan je w, kouri siye je w. Kouri siye je w paske yo te la, yo pa t la pou granmesi, yo te vin la pou yon leson. Pou yo te aprann ou yon bagay, pou te fè w konprann ke kisa ki rezève pou ou demen si Dye ve. Yo la pou yo prepare w pou sa ke w pral genyen ki bon pou ou demen si Dye ve nan lavi w. Donk, m pa konn si nou konprann kisa m vle di yo non. Donk, lè difikilte sa yo vini, pran l avèk fòs, aksepte l, kenbe l, anbrase l, bo l, chouchoute l, paske w konnen sa p ap rete pou lontan. Sa p ap dire pou lontan. bay twòp bagay nan lavi nou. Sa nou te panse ki te chè la. Paske objektif move moman, objektif difikilte a, se pou l aprann ou, pou l vin fè w konnen ke w te gen yon bagay ki te rezève, ki te bon pou ou, pou l fè w konprann ke li menm li pa t janm bon pou ou nan lavi w. Sa w konprann ki bon pou ou nan lavi w, sa w konprann ki pi chè pou ou an, epi se li menm ki kapab detwi w pi devan. Gen kèk bagay ou wè bagay la ale. Men se Dye wi, menm si nou ta payen, nou ta kretyen, se Dye menm ki fè bagay la ale paske nou pi devan a lavi nou tèlman bagay bay, nou tèlman bay bagay sa twòp enpòtans. Nou tèlman fè bagay sa chè pou nou, Dye wè si l kite l nan lavi nou pi devan nou ka peri, nou ka detwi. Li te mèt pou payen, li te mèt pou kretyen, paske yon moun konn payen, Dye sou li. Zye Bondye sou li, Bondye ap gide paske Bondye konnen li gen bezwen moun sa pi devan. Bon bagay ou bay twòp enpòtans, li pral detwi w pi devan. Ebyen nan moman lè l ale a, ou menm ou pa konnen si bagay sa pral detwi w, w ap bay tèt ou pwoblèm, w ap kriye. Non, siye je w. Siye je w, sipòte l, aksepte l. W ap wè pi devan lè w vin jwenn sa ke w te dwe jwenn nan, w ap wè ke bagay sa te sipoze ale deja nan vi w. Bon, w ap wè bagay sa ou pa t sipoze genyen l menm nan vi w, ou pa t sipoze rankontre moun sa menm nan lavi w. Men tout bagay ki vin sou wout ou, tout bagay ki vin sou chemen w, yo pa vini pou granmesi. Yo vini pou yon rezon byen detèmine. Yo vini pou yo aprann ou yon leson. Pou w kapab gen matirite plis, pou w kapab gen plis fòs nan lavi a. Donk, nan difikilte yo, aprann sipòte yo. Aprann jere yo. Pa sèlman pede kriye, kriye, kriye. Se pa sa k solisyon an. Solisyon an, se konnen ke difikilte a li la. Fòk ou pase nan difikilte a pou w kapab vin heureuse à l'avenir. Fòk ou pase ladan l. Donk, se yon leson. Fòk ou pase ladan l. Aprann aksepte l, kenbe l, anbrase l, jiskaske sa k vini pi devan pou w kapab jwi l.